Depi kilè, depi kilè so sa la li? Bon, so a la depi nan ansyen, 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 ansyen. Men nou menm, nou menm, nou bon, nou pa menm premye, katriyèm jenerasyon. Men, la yo e fè nou, se pou nou travay, plante yanm. Ok. Bon, pa t gen wout sa. E pandan depite Anpil, li vin la, li vin, nou vann, nou te vann tè sa ba mesye Lelevel. Kounye a, nan ale, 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 zòn nan koumanse, yo, so a koumanse eklere. Nou gen yon lòt gwo so bò anwo a ankò. Kòman so sa ki anwo a rele? Yo rele l so Ogis. So Ogis? So Ogis, sa e so Matini. So Ogis la, li menm li te mande so Matini, li menm li konn manje moun. Li te mande so Matini sa pou l ba l plas la, li menm pou l pran plas la, li a so Matini sa a pa vle, li kase tèt li. Tèt li te wo. So anlè a ki mistik, men nou menm so pa nou an la, so Matini, li pa mistik. Moun ki konn mouri ladan l, men e pa so a k manje. Nou menm, nou a pitit, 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 nou pa ko gen youn ki viktim nan so a la. Sa vle di nou benyen ladan l lè nou te vle, e kounye la twòp moun vin ladan l, nou menm, nou menm ki bagay la, nou pa benyen ladan l. Ki pi gwo aktivite yo fè la? Chak kilè yo fete la? Bon, chak kilè yo fete la, e nan mwa novanm, desanm, janvye. Ki aktivite nou e mwa janvye. Li fè fèt pou li, yo fete pou li. Men nan so a, so a e so ki nan sèvi. Men nou menm ki pitit tè a, pitit so a, nou pa sèvi. Nou pa sèvi, e pwotestan nou ye.